Cheri ou anfòm? Depi maten m ap rele w wi m pa janm ka jwenn ou, sa k pase? Kòman w ye? Ah, m pa santi m anfòm. Sa w genyen? M santi tèt mwen chaje, m ap pede panse. Oh, a kisa w ap panse konsa? Pitit yon moun m dwe 5000 dola, moun nan ap plede mete m cho wi. Oh, ebyen m pa t vle deranje w non, bon ban m rele w aprè, m ap kite w fin panse. M gen yon bagay pou m di w wi. Non cheri, na pale aprè, ban m kite w fin panse, m pa t vle deranje w. M di l koze avè m, li pwomèt mwen l ap ban m 15000 dola epi yon iPhone 15. Ou pa di l ou gen mennaj? Ah, m pa di l sa non, paske m te gentan di m ap ba w 5000 dola nan kòb lan epi m ap ba w iPhone 15 lan. W ap ban m 5000. W ap peye moun ou dwe an 5000. E lòt 5000 lan, kisa w ap fè avè l? Mwen cheri. Oh, non bebe, bon e fi ou ye, kisa w panse ou pral fè ak gwo 5000 dola? Ban m separe l pou ou. W ap ban m 7000. Moun ou dwe an m deja konnen w ap ba l 5000 sa w dwe l lan, paske m pa vle w dwe moun. E w ap pran 3000, nan 3000 ou an, pa bliye w te dwe monte. Bon, konfime.